Etazini, gon peyi m pa janm ka ale, m pa gen viza, m pa gen anyen. Mèsi lavi. Bouch li te gwosè sa nan vrè vi a, m te oblije renmen avè l pou kay la ka peye. Tu comprends? Men pou ka jan ou menm di ke moun nan 18 ans, mwen pa gen 18 ans. Non, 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 mi amor. Mais tu ne comprends pas créole. M pa adrese m avè w chéri dodo. Ok, m sezi. M pa adrese m avè w. Si m te adrese m avè w, se di m t ap di w, vini, vin nou manje pwason ansanm. Vini nou kouri devan imigrasyon ansanm. Vini. Ou wè jan w renmen ayisyen la, si w wè w ta youn, w al fè pye lejè sou li. Ou wè gwosè bèk ou la, e gwosè a la pye li. Tèlman ap bat ou wi. Pa veye kò w, pa veye kò w. Fè move bagay renmen ayisyen. Li rive yon kote, ban m vin ba nou istwa a. Tape ekran voye ti flè. Li di ti cheri, ti pitit la m te renmen avè l ki gen gwo bouch la, li di m Bensy, m pral refè bouch mwen. M di konbyen kòb y ap fè l? Li di m y ap fè l mwen pou 500 dola bouch la ap vin piti. E m gade kay mwen gentan bout. M di manmi, èske w te konnen ou k gen pi bèl bouch? Èske w konnen sou tè a se ou k gen pi bèl bouch nan mond lan? Èske w konnen bouch ou se pi bèl bouch ki ka gen? Epi m di l al fè foto a pandan w chita la menm voye l ban mwen. L ale l fè foto bouch la voye ban mwen. Si w wè bòkyè, bòkyè, si w wè bòkyè k nan bouch la wi. M ap felisite l. M di bouch ou bèl manmi. Li voye kòb kay la. Se pou m di w wè ou menm, jenn ti gason ki razè k ap renmen, ou pa gen chwa non. Gen youn te pran vant li te sou do pye l. M konn rale chenè a mouda vant li. M konn ap teke mouda vant li, m rale chenè l. M pa konn prank bon non. Gen youn prank tèlman pase krèm. M gad anba po l, m wè san l k ap koule. Lè w razè w pran moun ou vle wi. Ti sa m ap chache k tèt atè bounda anlè a, li mande m milyon. Lè m pa genyen sa m fè, m reziye m. Si w wè de fanm m ap renmen Etazini. On lè m renmen a on fanm l ap bo avè m, li vale tout figi mwen. Tèlman fi a gen bèk. Ala mizè m ap pase, m pase mizè m se moun ki pran. M pran anpil wi. Enben se nan chache rezidans wi, nan chache rezidans. Nan al fè lanmou a granmoun wi k fè m te konnen kaka anmè nan fè zonyon. E sa k fè m ap di w, Letènèl, zonyon te ka gen plas li wi. Se kaka k two anmè wi. Wè si e pa t pou kaka. Wè zonyon m t ap asepte l. M te gentan dakò l wi. M te gentan mete l nan ANABLAP ki se Asosyasyon Nasyonal dè Batè de Laponyèt. Men lè m vin wè jan kaka anmè m di non, m p ap kite moun fè zonyon.